Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Ah, m espere nou rete nan konfinman an. Ok, nou pa sòti. Si nou gen ijans, ebyen, nou sòti. Men pa bliye pou nou respekte tout konsiyn lotorite peyi a bay. Lave men nou de tanzantan, respekte distans sosyal yo pou nou pa trape kowonaviris. Pa pran pou nou pa bay. Ti istwa ke m pral pote pou jounen jodi an, se yon ti istwa ki pase lontan, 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 lontan. Alò, si m di nou krik, n ap reponn krak. Si m di nou tim tim, n ap reponn pwa chèch. E si m di nou krik, krak. E si m di nou ye krik, n ap reponn mwen ye krak. Se sa. Enben, timoun, mesye dam sosyete ki ap koute mwen, k ap gade mwen, se istwa yon ti krapo. Se yon ti krapo ki pa t pi gwo pase yon ze. Lè m di ze a, se pa yon ze kodenn non. Yon ti ze. Ti krapo a, yo pa konn kote l soti. Yo pa konn kiyès ki manman l, kiyès ki papa l. Men se yon ti bèt ki te renmen vwayaje anpil, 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 anpil. Li vwayaje anpil, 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 anpil. Men pandan l ap vwayaje, yon jou, li pase, li wè nan yon pyebwa, li wè yon piblisite, yon bagay yo ekri, e nan yon fèy yo plake l sou pyebwa. Kisa pawòl la di? Pawòl la di, gwo rekonpans ap tann bèt ki genyen konkou pou monte nan mòn ki pi wo nan peyi a. A, mesye dam sosyete, ti krapo di, ba l al eseye. Efektivman vre, mesye dam sosyete, ti krapo ale pou l al enskri. Men pandan ti krapo ap enskri, mezanmi, gen de seri de gwo krapo, men gwosè machwè yo. Yo gen de men longè pye yo. Gen moun yo rele yo krapo bonga. Nan peyi m, Lestè, Latibonit, yo rele gwo krapo sa yo, gwo krapo, men gwosè, men longè pye yo, krapo bonga. Men gen lòt krapo tou ki te la. Men pami tout krapo sa yo, mesye dam sosyete, sèl ti krapo ki pi piti pami yo. A! Lòt krapo di, sa sa vin fè la a? Li pa konn plas li, li pa konn kote pou l rete, ki bagay sa a? Joure, pale anpil, kritik. Li pa okipe moun menm. Li la ap mache, enskripsyon, moun ap joure, pale anpil, y ap imilye l, y ap bagay, li pa okipe moun yo menm. Ebyen, jou konkou a, tout krapo yo kanpe an liy pou yo kapab kouri. Men, se yon mòn yon ti jan apik mòn nan ye. Mòn nan, ou konprann, se pa yon mòn ki fasil ditou, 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 ditou. Lè piblik lan wè ti krapo pami tout lòt krapo, se de gwo krapo, de mwayèn krapo, de mwayèn mwayèn krapo, de mwayèn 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 krapo, de gwo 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 krapo, hey! Piblik la tonbe awoche ti krapo. Wa, sa sa vin la, vin fè la? A, gade eta sa! A, e foli l genyen! A, patati patata! Ay, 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 eta vin wè, vin wè, vin gade, vin gade youn ki gen foli tou! An bann pale anpil. Ti krapo pa okipe yo. Jij la di, avomak, prè, ann ale, mezanmi. Nèg ap kouri, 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 kouri. Nèg ap kouri, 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 kouri. Bon, ti krapo li menm, li pa gen menm longè pye avèk tout moun, m te di nou sa deja, mesye dam sosyete. Ti krapo ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri. L ap kouri, lòt yo ap kouri, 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 lòt yo kouri, yo kouri, yo kouri, yo kouri. Ti krapo li menm ap kouri, ap kouri, ap kouri, ap kouri, ap kouri. A, moun yo wè ti krapo dèyè. Yo di, a, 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 bay vag ou menm, bay vag, pa ou menm, pa ou kontinye bay vag ou menm. Ti krapo pa okipe yo, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri. Men, Pandan ti krapo wè l ap kouri, l ap kouri, gen de moun ki te gentan lwen l. Lè l gade, li wè li sou kote l, sou kote l, sou kote l. Apre sa, li wè li depase yo, depase yo, depase yo. O, ti krapo kontinye, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap depase yo, depase yo, depase yo, depase yo, depase yo, depase yo, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri. E se sosyete nou pa t la. Lè moun yo gade bagay la, mezanmi, moun yo kòmanse met men nan bouch. Yo met men, yo kwaze ponyèt. Y ap grate tèt. De seri de moun ki te parye sou gwo krapo, ki te parye sou mwayèn krapo, ki te parye sou mwayèn mwayèn krapo, ki te parye sou gwo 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 krapo. Moun yo wè y ap pèdi. Mezanmi, moun yo strese. Moun yo pè. Moun ap mande èske se vre? Èske, mezanmi, sa ou wè? Èske, o! Mesye dam sosyete. Ti krapo rive ti pa ti pa anlè tèt mòn nan. Mezanmi! Aplodisman! Bravo! Yon ti krapo gen fòs! Yon ti krapo gen kouraj! Yon ti krapo sesi! Yon ti krapo sela! Bravo! Lè ti krapo desann, se pi jounalis gentan vini. Te gen jounalis tou wi, se m te di nou sa. Jounalis la, yo gentan met mikwo nan bouch ti krapo. Ey, e kote w jwenn fòs ak enèji pou te moute? Kote w jwenn detèminasyon sa a pou bagay? Ti krapo pa okipe moun. Ti krapo ap gade yo. Wi, e kiyès ki te antrene w? Èske se Usain Bolt ki te antrene w? Èske se. Ti krapo. Men apre, moun yo fini pa konprann mesye dam sosyete, ti krapo te soud. Pandan tout joure, tout pale anpil, depi lè enskripsyon, depi lè l te kanpe yo, ti krapo pa tande okenn nan kritik moun yo t ap fè yo. Li pa t konprann, li pa t menm prete atansyon avèk okenn paske li te soud. E se menm soud sa a tou ki fè ti krapo, menm lè moun yo t ap pale dèyè do li bagay, li menm li t ap kouri, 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 kouri pou l te rive anlè tèt mòn nan. Se kisa istwa sa vle aprann nou mesye dam sosyete? Anpil fwa, moun yo prè pou kritike nou, pou di anpil vye move bagay sou nou. Men si w kwè nan objektif ou a, kote w vle ale a, si w kwè li bon, pafwa li ta trè bon pou mete w soud. Paske lè w reyisi, moun ap bat bravo pou ou. Men se kote m t ap pase, m di lòt gwo krapo yo. Alò nou te panse sou fòs ponyèt nou, nou ta pral genyen. Gen youn nan krapo won grav fache ki ban m yon sèl kout pye. M vòltije, m tonbe, m woule, m woule, m woule, m woule, m woule. M vin tonbe la, m ba nou bèl ti manti sa. A byento.